Bonjou, bonswa zanmi entènot, sa pral depan a lè w ap gade emisyon Sa w pa t konnen. Nou konnen sèvitè Louth Redford aka le citoyen du royaume céleste. Gon pakèt moun k ap di apa Anpèchman tounen citoyen du royaume céleste, poukwa sinon, poukwa tit? Men je dois vous dire sincèrement, m chwazi non m 1 paske m granmoun e m chwazi non m tou paske nou pa konn kote m prale, nou pa konn kote m sòti. Je suis granmoun moi. Ann kontinye! M te kapab di je suis le citoyen du village de Dieu, sa w t ap di? M te kapab di w je suis le citoyen de Grand Ravine, sa w t ap di? Jiskaprezan m kapab di mwen se citoyen du royaume céleste, sa vle di m konekte anwo, sa enterese m. Chak moun tcheke biznis pa yo, men ann avanse. Jounen jodi an, nou pote kèlke konsèy pou ou, paske nou konnen à la manière accoutumée m renmen di sa, mon peuple périra par manque de connaissance. Ebyen, an nou wè kèlke pwen ki ekstrèmeman enpòtan ke ou menm zanmi k ap gade mwen ou ta sipoze konnen. Èske w konnen ke li pa bon pou w mete kòb sou tab? Ou pa sipoze mete kòb sou tab. Petèt jodi a m ap bay pwen yo, nan yon lòt emisyon mwen pral enimere e mwen pral bay bokou plis de detay poukisa ou pa sipoze mete kòb sou tab. Si w te konn fè sa, pa janm fè sa ankò. Èske w konnen ke ou pa sipoze mete kòb anba zorye ke w ap dòmi? Ou pa sipoze fè sa, paske sa gen yon pakèt konsekans ke li kapab fè. Li kapab bloke, e tout sa m ap di yo, yo kapab bloke benediksyon w, yo kapab fè w retade nan vi espirityèl ou. Paske mwen di nou sa, ke lòm se yon èt mistik. Ou pa nenpòt ki. Gen de bagay lè w fè, ou fè l dans l'ignorance, men w mèt si e sèten li pral fè yon repèkisyon sou ou. Èske ou te konnen ke lè yon dife limen, ou pa sipoze krache ladan l? Ou pa t janm konn sa non? Ou menm ki te konn fè sa, ou pa sipoze fè l ankò. Èske w te konnen lè ou nan douch w ap benyen oubyen w nan twalèt, ou pa sipoze nan kominike ak pèsòn? Ou pa t konn sa non? Gen moun nan pandan l nan douch, l ap chante, l ap sesi, ou pa sipoze fè sa paske sa la fè yon repèkisyon sou ou. Nou menm medam ki renmen pipi tout kote, nou pipi sou pye tomat, nou pipi sou pye zoranj, nou pipi tout kote. Èske w konnen si w al pipi sou yon pye kalalou gonbo, depi yon mouton manje l, ou p ap janm fè pitit? Èske w te konn sa? Lè w ap dòmi lèswa, ou pa sipoze rele yon moun a long distans. Èske w te konnen lè w ap dòmi lèswa, ou pa sipoze reponn yon moun ki rele w a long distans? Si yon moun rele w, ou gen devwa pou deplase pou w al kot moun nan. Paske pandan ke w ap dòmi, gen dwa gen yon moun ki rele w, ou ka panse se yon moun natirèl, gen dwa se yon zonbi, gen dwa se yon espedisyon, gen dwa se yon moun ke w te annafè. Èske tou w te konnen lè w dwe yon moun kòb, ou pa janm sipoze mande l kòb la nan mitan nannuit? Èske w te konn sa? Èske w konnen ke ou pa sipoze manje sou kabann ke w kouche? Èske w te konn sa? Èske ou te konnen ke ou pa sipoze rete sou pòtay lakay ou, w ap pale avèk yon moun nan lari? Tout sa yo se son de bagay ou sipoze konnen. Nan yon lòt emisyon, m ava di w poukisa ou pa sipoze fè bagay sa yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, Lakay Prod e Anpèchman Maestro. Tchaw tchaw!